Stop doing that, chat. Stop doing that. Big up, Real Jemo, bro pa m. Ey. Ti m emosyonèl. Gen emosyon. Ban m ti dlo nan je m pou m ka kriye. Wè sa e dlo m ap met nan je m pou m ka kriye. Bref. Quel beau jour, quel beau nom. You know, m pa fin twò abitye ansanm avèk li, so, bon, mèsi. Bon, e sa k te rete a. Avanti sa kòmanse avèk yon Tecno. Yon telefòn Tecno ki just yon Tecno kwa. E a yon tèl pwen ke pafwa gen kèk videyo m te konn fè avèk Tecno an, m te konn mete l an black and white paske sa te twò, sa pa t bon menm. So, m vin gen yon frè m ki vin gen yon iPhone, epi kounye a la m vin kòmanse fè kèk ti videyo iPhone, like, aprann yon pakèt prensip filmmaking, epi wè si m ma transfere, like, vrè konesans m genyen yo ansanm avèk ti materyèl yo, so, ki pa t, ki te bay yon rezilta ki desan, men ki pa, you know. Apre sa m vin gen yon pi gwo iPhone, kounye a videyo yo vin pi nòmal toujou. Videyo yo prezantab, men yo poko rive nan nivo ke m te vle yo rive. Epi kounye a la, men paj la. 3000 dola kamera setup. On lens 28-70 ki gen yon ouverture de 3.5 rive jiska 5.6, e se setup sa ke n ap filme an la. N ap filme an log. Apre nou pral fè color grading, men videyo sa se pa yon videyo k ap gen yon pakèt edit ladan or something like that, but just jan l ye a, epi n ap just, m ap just lage l konsa. So, yeah. Petèt m ka petèt ajoute mizik, but m pa pral mete tèks, okenn animasyon elatriye. Pou mwen menm, se pa nesesè pou kounya la. Yeah. Anpil nan nou, nou konn paj la depi lè kote l kòmanse, depi tou piti kote m te konn ap fè videyo sou ki gen rapò ansanm avèk bagay medikal, jiskaske paj la vin pran yon lòt tournure, li vin pran yon tournure ki gen rapò ansanm avèk tournure ki gen la kounye a, ki se fè videyo sou kesyon video editing, kesyon content creation, kòman pou yon moun pou kapab fè bèl kalite videyo pou pwomote content ou elatriye. E pafwa nou konn just ale nan kesyon video editing nèt. Kote ke kounye a nou gen yon odyans ki plizoumwen nich e ki konn poukisa y ap swiv nou. And odyans sa a yo la depi lontan. E se odyans sa a ki ka pèmèt kòmsi si nou, si m grandi pèsonèlman avèk paj lan, se gras a nou. E videyo sa se pou nou, se just pou di nou mèsi. Ban m fè yon ti kriye ankò. Paske dlo a vini sou demand, nou wè sa m vle di w. Tankou la m pran ti dlo la, epi m mete la. Epi kriye. Brèf. Se just pou di nou mèsi, jan m di nou an, genyen nan nou ki la depi lontan. Nou toujou la. E nou pa janm lage paj. Paj lan fè fòmasyon nou la. Paj lan vann kou nou la. Paj la fè coaching nou la. E ya. Mèsi. Epi istwa a kontinye, epi iPhone nan vin pèmèt ke nou fè de videyo ki viral, viral, ki mache, moun konnen nou, epi moun ap konnen nou, moun ap konnen nou, epi nou arive bati de odyans ki solid sou plizyè rezo sosyo, tankou Facebook, TikTok, Instagram, e on s'en passe. Nou gen yon kominote Telegram ki vrèman solid, elatriye, elatriye. So, se istwa sa, nou grandi ansanm avèk ti materyèl nou te genyen yo, kounye a la nou genyen gwo. E apre Bondye ki anwo nan syèl lan travay mwen, se nou menm ki, se avèk nou m dwe sa. So, yeah, se jis, videyo sa se jis mwen menm k ap mwen menm epi k ap di nou mèsi. M panse kamera sa tou li pral ouvè yon pakèt opòtinite pou mwen pèsonèlman, epi nan yon sans kòmsi, bon, deja m gentan fotograf, paske m se yon moun ki fotograf de fòmasyon, m just potko janm fè pratik lan souvan, mank de materyèl. So kounya la, yon moun ki gen kèk kontra fotografi la, sou West Palm Beach lan la, moun ki gen gradyasyon ki pral kòmanse yo la, so, lage sa la, m di sa m pa di anyen. Epi, bon, m poko konn ki direksyon vrèman ke m ap pran, but pou kounya la m ka toujou teste, fè fotografi event, bon, m vrèman renmen event, oubyen fè videyografi event, oubyen rete nan kesyon filmmaker, e fè bagay ki fè pwojè kreyatif, m poko konnen. But m panse kòmsi au fur et à mesure ke m ap travay e nou gen pou nou wè evolisyon an tou sou paj lan e ke nou pral konnen ki tournure ke nou pran. Kisa pou m di ankò? M pa wè anyen pou m di ankò non ke mèsi. Epi, jan m di an, m panse kòmsi se gen pral gen yon pakèt opòtinite ki pral debouche pou nou. Paske nou te a ti materyèl, nou te konn ap jwenn kèk kliyan, nou te konn ap fè kèk ti gig, fè ti travay, e fè fòmasyon elatriye. Kounye a n a gwo materyèl. Pito m pa di sa m pral di an. Kounye a n a gwo materyèl. So, m espere ke Bondye fè tout bagay chanje tou. Like materyèl yo ap monte, fò kliyan ap monte tou, fò pri travay ap monte tou, elatriye, elatriye. Bon, brèf, brèf, brèf. M kalme m. So, yeah, an gwo se sa. So, jan m di an, on gwo mèsi ansanm avèk odyans lan, on gwo mèsi ansanm avèk kominote a ki toujou ap sipòte, ki pa janm lage. Epi, ret veye, ret branche, and then, nou gen pou nou wè, nou gen pou nou wè. Peace!